Pandan pèp Izrayèl se fiyanse Bondye, mwen menm ansanm avè w, kisa nou ye? Nou se sèvitè, sèvant Bondye, pa vre? Menm jan pèp Izrayèl, yo menm, yo se yon moun ki fiyanse Bondye, e nou menm, nou gen pou nou al patisipe nan nòs anyo a ki se Jezi Kris. E daprè lapawòl de Dye fè nou konnen, nou menm nou genyen pou nou patisipe avèk Jezi Kris nan nòs anyo a. Nou pa t yon fiyanse Bondye, men nou menm nou gen nou eritye pati pa nou nan wayòm Bondye a. Ebyen, nou wè ke nan mòn Orèb, si ou pa ta di mòn Orèb, ou kapab di mòn Sinayi, e daprè Lekriti oubyen zòn sa se yon kote ki sitiye ant yon distans de nan nòdès Ejip. Li sitiye nan nòdès Ejip, antre Afrik e Azi. Ki vle di, si w pale de mòn Orèb, ou kapab di se kote pou adore Bondye. Si w ta pale daprè Labib, lè yo pale de mòn oubyen yon kote, se yon kote yo konn rete dan lapriyè pou yo rankontre avèk Bondye. E se la tou Bondye toujou fè wè prezans li. Ebyen, pandan listwa de pèp Izrayèl ki te ale ann Ejip, bon, m pa fè yon reyinisiativ pou m ta di, pou m kòmanse depi anba pou m antre derive pèp Izrayèl nan peyi Ejip, ki kote yo, ki sa ki te rann yo rive. Nou konnen pèp Izrayèl rive ann Ejip, m ap fè yon brèf rapèl tou, pandan m ap di m pa t ap pase. Ebyen, pou rive pèp Izrayèl ann Ejip, se pase pa Jozèf, jiskaske pèp Izrayèl la te rive nan peyi Ejip. Moun ki te rive nan peyi Ejip avan, epi pou pèp Izrayèl la t al fonde anba, nou wè se te Jozèf. Paske yo te vann li kòm esklav, men se travay, se yon travay Bondye t ap fè. Bondye beni nou. Ebyen, aktyèlman, lè nou gade kote nou sot li, e Bondye tande pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl ki t ap kriye nan pye l. Ebyen, pou m kapab di, pandan pèp Izrayèl t ap kriye nan pye Bondye, Bondye tande pèp Izrayèl. Pandan Moyiz li menm li te fin kite peyi Ejip, li te nan yon enstriksyon, ki vle di Bondye t ap montre l yon fason kòman pou l kapab rive yon lè pou l konnen kòman pou li jere yon pèp, kòman pou li pran swen yon pèp. Kisa Bondye te voye l fè avan? Bondye te voye li ale nan gadò mouton. Ebyen, pèp sa a te gen yon bagay yo t ap sibi. Pandan pèp sa a te gen yon bagay yo t ap sibi, pa t gen pèsòn nan tèt yo. Yo te vin esklav nan peyi Ejip, pa t gen pèsòn ki te pou pale pou yo. Ebyen, pèp la, yo konnen yo se yon pèp Bondye, y ap sèvi Bondye. Pafwa, menm lè ke yo konn komèt bagay ki fè Bondye fache, ebyen, Bondye gen yon leson l ap fè avèk pèp la. Men pèp la pa janm sispann kriye nan pye Bondye. Ebyen, pandan pèp la t ap kriye nan pye Bondye, rèl pèp la te rive nan zòrèy Bondye. Ebyen, aswè a, pandan nou menm, nou pa pèp Izrayèl, e pou n ta di kòm yon pèp, e jan nou te di l la, se yon fiyanse Bondye, se yon. Ebyen nou menm n ap swiv Bondye pa mwayen de Jezi Kris, ebyen mwen menm sa demontre si tout fwa mwen menm avè w nou mete bouch nou ansanm pou n ap priye Bondye, yon lè Bondye ap di li tande vwa pèp ayisyen rive nan zòrèy li. Bondye beni nou. Pafwa gen moun ki pa kanpe, yo pa kanpe sou de lapriyè, plis yo kanpe sou bagay pou ta di bagay pèsonèl yo, pafwa nou kapab di legliz nan moman ke nou ini ansanm, ebyen nou ta sipoze mete bouch nou ansanm pou n ap mande Bondye yon èd. Men pafwa, mwen menm m ka ap mande Bondye èd isit, ebyen kisa lòt la menm ap fè? L ap jere biznis li, ebyen li menm se kanpe pou l fè lòt bagay pou revyen avèk li menm, lè li pa gen anyen pou wè avèk ni pèp ayisyen, avèk ni lavi espirityèl li. Men gade jan pèp Izrayèl la t ap rele, ebyen si mwen menm ansanm avè w nou mete bouch nou ansanm, ebyen gen yon lè Bondye ap di, gade li fè lè pou pèp ayisyen ale chita nan peyi yo pou yo pa pran imilyasyon nan men moun an. Bon, m pa konn si nou konprann sa m di a. Paske, se te yon fòse ki te rann pèp Izrayèl la ki kite kote yo te ye pou yo t ale ann Ejip. Poukisa sa fè se te yon fòse? Se paske grangou te tonbe nan peyi an, pa t gen posiblite pou yo te manje. Ebyen, Bondye te gentan ta fè yon pwovizyon. Ebyen, pandan se Bondye fè Jozèf ale ret la, ebyen, pèp la, se paske grangou a ki rann pèp la ale nan peyi Izrayèl e nan peyi Ejip. Men, si pèp la te gen pou manje lakay yo, yo pa t ap. Men, lè Farawon te di Jozèf, ou mèt al dèyè fanmi w, al dèyè papa w, manman w, e vin fanmi w yo, desann avè yo, vin rete ann Ejip, m ap ba ou kote pou w rete. Pa vre? Men, se paske se te grangou a ki te fè yo rive la. Men, si toutfwa yo te gen pou yo te manje, yo te gen sifizamman, menm lè ke grangou te pete, yo t ap rete manje lakay yo, yo pa t ap rale nan peyi Ejip. Bondye beni yo. Gade, m di nou sa sèten. Pafwa, chak fwa m toujou ap panse avèk sa. Menm lè ke nou pa pèp Izrayèl. Se pa mezi m ap di sa, m ap toujou di, menm lè ke nou pa yon pèp Izrayèl kòman yon pèp fiyanse Bondye, madan marye Bondye, ebyen, men m pa kache de di w sa, a chak fwa m ap panse, m di gade, bon, e pèp ayisyen, menm lè ke jan sa ye, jan w wè, e Bondye t ap enstwi Moyiz nan, e pou l te aprann kòman pou l dirije yon pèp, Bondye te voye Moyiz e nan peyi Mandyan, paske se travay Bondye menm ki te voye li nan peyi Mandyan pou l te aprann kòman pou l te dirije mouton. Mwen menm nan tèt mwen, a chak fwa m ap panse, m di genlè gen kèk moun Bondye ap prepare aktyèlman pou pèp ayisyen. Bondye beni nou. Amèn. Gen kèk moun ki Bondye ap prepare pou pèp ayisyen, paske pafwa avan ou antre nan yon travay, pou aprann dirije yon pèp, pou aprann travay pou Bondye, Bondye pa nèke lage w konsa. Pafwa n ap gade gen anpil nou ka pran nan dirijan nou yo nan peyi nou, pafwa yo nèke antre. Poukisa yo antre? Se pa yo pa t yo enstwi pou sa, yo pa t prepare pou sa. Pafwa, sitou pou sa yo nèke plase senpleman, se pa pèp ki chwazi yo mete yo nan sans pou di de vòt konte, se mete plase. Depi moun sa yo se mete plase dirèkteman, yo p ap kapab fè anyen. Mwen ba w sa kòm garanti, si se pa t Bondye ki t ap aji pou pèp Izrayèl la, pou te voye Moyiz. Premyèman, pou Moyiz te antre nan kay Farawon an, pou li te aprann kòman pou li te batay, pou l te aprann kòman pou l te vin yon gwo chèf militè, pou l te aprann kòman pou l te defann pèp la ni nan batay. Ebyen, nou t ap wè Moyiz te ka antre, men Moyiz t ap medyòk, Moyiz te ka pa t kapab mennen pèp Izrayèl la. Bondye beni nou. E aprè Moyiz fin pran leson, li vin yon chèf militè, Bondye voye l pou li al pran leson ankò, kòman kounye a ou fin militè, m fin montre w kòman pou kapab mennen ti pèp la batay, kòman pou kapab ede yo, ebyen kounye a mwen pral montre w, mwen pral mete w nan lekòl kay Jetwo, ebyen pou kapab aprann kòman pou dirije mouton. Paske si w ap dirije mouton yo, ke w ap sansib pou mouton yo, lè gen yon mouton ki pèdi, lè yo gen yon mouton ki malad, w ap konn kòman pou pran swen l, ebyen se konsa tou, lè si m ba ou pèp la pou dirije, w ap konn kòman pou dirije pèp la. Bondye beni w. Ebyen pandan m di, li di, si m mete w nan travay sa a, si m mete w travèse pou konn kòman pou dirije mouton, ebyen w p ap antre, lè pou antre pou dirije pèp la, e pa tèt pa w senpleman w ap wè, w ap wè soufrans pèp la. Lè w wè pèp la malad, lè w wè gen youn nan pèp la ki malad, e w ap kont, gade, w ap pran pasyans, ou p ap di, gade, kite mele m avèk sa, paske m gen plizyè devan m, ebyen, kounye a, gade, w ap konn kòman pou jere mouton yo, ebyen, konsa tou, ou ka, ou gade pasyans ou te pran pou te jere mouton yo, ou pral pran pasyans tou pou ou kapab jere pèp mwen an. Bondye beni w. Pafwa gen nan mouton yo, lè mouton yo konn gen, gade tèt mouton yo konn di, pafwa ou konn ap, gade, ou konn ap men, ou ka ap mennen bèt la nan yon vrè chemen, epi li fè yon lòt chemen. Bondye beni w. Ebyen, konsa tou pèp la, ou ka ap mennen yon pèp, ou vle mennen pèp la nan yon bon chemen, epi pèp la pran chemen pa l. Men gade, si w aprann gade, dirije mouton, lè mouton an ap fè w pase mizè, ou toujou pran swen l. Lè l kite pakèt mouton an, li pran lòt chemen w al chèche l. Ebyen, konsa tou, lè pèp la, gade, ta vle anva e gade fè tèt ou an fouye, ou pa fè tèt cho, ou konn dirije mouton deja, ou kapab dirije pèp la. Bondye beni nou. Se travay sa Bondye t ap fè avèk Moyiz. David, Bondye pral mete l pou l dirije pèp Izrayèl. Konsa osi, lè w wè bagay yo vin pi fè nwa, Kisa chante a di? Se yon lòt jounen ki pral kòman? Pafwa mwen menm, nan sa n ap sibi aktyèlman, pase gen bagay mwen menm m ap viv yo nan laj de 15, 17, m pa t viv yo. Men aktyèlman gen bagay m ap viv yo, m ap viv yo de fas. Se pa senpleman m ap tande yo. Sitou kote m te soti nan peyi, bon m kapab di nan peyi m Ayiti, nan komin kote m soti, m pa t konn gade televizyon. Senpleman m te konn tande ti emisyon mwen sou radyo. Paske m konn tande, se lè y ap bay nouvèl sou radyo m konn tande. M konn tande ti tele ginen m konn tande. Men kounye a se pa senpleman nan radyo ankò m ap gade, m ap gade yo lizibman, m ap li yo e m ap gade imaj yo, sa k ap pase de prè. Bondye beni nou. Nan peyi pou nou menm. Pèp Izrayèl. Men, mwen ba w sa kòm garanti, se pa sèlman enkonvèti ki ret Ayiti. Tout Ayisyen, menm lè ke y ap viv jan yo vle, se vre, gen anpil k ap pratike lamechanste, men se pa tout k ap pratike lamechanste. Bondye beni nou. Pandan pèp Izrayèl t ap rele nan peyi Ejip, vwa pèp Izrayèl te rive nan zòrèy Bondye, se pa tout pèp la ki t ap sèvi byen. Gen nan pèp la ki t ap fè sa ki mal tou. Bondye beni nou. Bondye te tande yo, e poutan, gade, jan Bondye te tande yo a, si ou menm ou se yon sèvitè, ou konn jan w ap sèvi Bondye, yon lè Bondye ap tande kriyè w yo. Bondye beni w. Bondye ap tande rèl ou, e konsa lè nou menm Ayisyen, lè kretyen ayisyen, nou mete tèt nou ansanm, nou mete bouch nou ansanm, nou kriye, nou kriye anmwe, nou di bato a pral chavire, Bondye ap di yon mo. Bondye ap di yon mo. Poukisa? Si toutfwa Bondye te tande pèp Izrayèl la, li te di, Mwen tande rèl pèp mwen an, ke lòt peyi Ejip yo ap pran kou nan men moun Ejip. Moun Ejip ap maltrete yo. Moun Ejip ap peze yo. E gade, mwen ba w sa nou menm, nou menm nasyon ayisyen, nou pa, gade, nou pa ka di gon peze k ap fèt e vizibleman nan sans jan pèp Izrayèl la t ap pran kou e anba esklavaj, men nou menm nou gon chay sou do nou, kèlkeswa kote nou pase, se pa senpleman nan peyi n ap viv, nou gen yon bagay n ap sibi. Men pandan pèp Izrayèl la t ap kriye, ebyen nou menm tou nou gen pou n mete bouch nou ansanm pou n kriye, pou lè n ap kriye, pou n konn poukisa n ap kriye, pou Bondye kapab di yon mo. Bondye beni nou. Bondye di, m ap voye w. M ap voye w. Ebyen, te gen yon fòse ki te fè pèp la kite peyi Lejip. E kite peyi yo pou yo ale nan peyi Lejip. Ebyen, m pral di nou, nou menm, anpil nan nou menm ki la, se pa paske nou ta vle la. Bondye beni nou wi. Bon, plis sa m ta di nou. Gen anpil nan nou menm, se yon fòse ki fè nou la. Pou ki rezon se yon fòse? Paske nou gen kèk difikilte nan peyi nou. Poutèt sa nou travèse fwontyè, nou vini lakay vwazen. Ebyen, lè nou rive, kisa vwazen vle manipile nou jan yo vle pou yo pase nou anba pye. Bondye beni nou. Se te yon fòse ki rann sa. Bon, n ap jwenn gen anpil moun aktyèlman, menm lè ke n ap pale de liy fwontyè fèmen, genyen k ap reziyen yo, k ap chèche mwayen pase anba bwa pou yo vini. Paske yon fòse. Si yo pa vini, yo ka mouri anba bal. Bondye beni nou wi. Paske se yon fòse. Gen anpil moun ki mete nan tèt yo, si yo jwenn travay nan peyi yo, yo jwenn kote pou yo mete yon biznis, yo p ap pile tè vwazen, yo p ap prale lòt kote tou al pran imilyasyon. Bondye beni nou. Ebyen, se te yon fòse te fè pèp Izrayèl ale. E m ba nou garanti, si n ap priye tou, n ap priye avèk lafwa. Bondye gen yon bagay l ap fè. Bondye gen yon bagay l ap fè. Si toutfwa se ta nan plan Bondye, fòk m di sa a tou. Si toutfwa se ta nan plan Bondye pou pèp ayisyen pa ta egziste poutèt lamechanste k ap fèt, pase plan Bondye. Men sa Bondye vle, pèsonn pa ka detounen l. Bondye beni nou. Pafwa, gade, lè delivrans ou prèske rive, w ap jwenn mechan an debòde, mechan an ap move, paske li wè chemen w ap pase a, ou gade li p ap ka mache sou ou ankò, li p ap ka manipile w ankò, l ap move. Si l te konn atake w avèk 50 pousan, l ap atake w avèk 100 pousan, paske lè delivrans ou an prèske rive. Gen bagay lè nou wè nan lavi nou tou, se pa paske senpleman fè kè nou tris, men gen bagay tou pale avèk Bondye, se kapab se delivrans pa nou an ki rive. Gade lè pèp Izrayèl la pral delivre, se lè sa pèp la maltrete pi mal, se lè sa yo maltrete yo pi rèd. Bon, gade lè Moyiz vin prezante, Moyiz di gade, e l ap pale avèk Farawon ke Bondye ba li lòd pou l vin deplase pèp la nan esklavaj li ye. Gade lè pèp sa ale travay tou, gade, lè sa si yo te konn ba yo 5 kout baton, se 10 yo ba yo, paske yo panse pèp la ka ale. Bondye beni nou wi. Ebyen, se bagay pou nou wè n ap viv yo, nou menm pèp ayisyen. Gen atak nou potko jwenn li pandan n ap viv nan peyi kote nou ye a, an Repiblik Dominikèn, nou potko konn viv li. Men kounye a n ap viv li. Gen anpil nan nou, nan konpatriyòt nou yo, ki leve volontèman. Si tèlman jan sa ye, yo leve yo atè. Gen anpil nan yo, se pa paske yo pa gen dokiman. Gen anpil nan yo, atout yo gen dokiman, y ap vire, y ap kite kot kay vwazen, y ale lakay yo. Ebyen, li gon lè, jan Bondye te di pèp Izrayèl, mwen pral mete yo nan tè, pou yon kote ki gen bon tè, ki gen bon bagay ki pou manje, ki gen kote siwo myèl ap koule tankou dlo. Li gen yon lè, e pou Bondye chanje peyi e kote n ap viv, oubyen peyi Ayiti, nan peyi zansèt nou yo, pou nou ale, pou Bondye rekonstwi peyi a, pou nou chita lakay nou tou. Bondye beni nou. Se pa nou menm senpleman ki fè mal. Se pa nou menm senpleman ki fè mal. E tou, nou priye Bondye. Senpleman konn kòman w ap priye. Bondye te delivre pèp Izrayèl. E gon lè, pa t gen fòse ankò. Nou pa t gen fòse pou n kite peyi a. Paske, jan n ap panse, gen jèn k ap leve, k ap gade sa k ap travay, sa bagay k ap pase nan zye l, e sa l ap li. Menm jan nou wè, nan kòmansman nou, se pa t konsa nou te ye. Bondye beni nou. Kòmansman, se pa t konsa nou te ye. Nan kòmansman, nou te konn bay èd tou. Lè vwazen gen pwoblèm, nou konn ede pèp, nou konn ede vwazen. Pa gen pwoblèm. Men kounye a, vwazen santi li ede w twòp, li santi l pa ka ansanm avè w ankò, li vle voye w deyò. Pa gen pwoblèm. Ebyen, tout moun ki te pase nan yon eta ba, oubyen ou te kòmanse nan yon eta wo, ou vin ba, gade, gen espwa pou ou ka retounen wo ankò, paske tèt ou ap travay, ou konnen kote w te sòti, ou p ap rete anba nèt. Bondye beni w. Li gon lè pou w di non, kounye a fòk m mache avèk tèt mwen wo. Si se te yon erè m te fè, si se te yon erè m te fè ki fè tèt mwen bese, m ap rekipere erè m nan pou m leve tèt mwen kanpe. Ebyen, pèp ayisyen, nan tan avan, nan tan pa nou yo, nou te viv ini, paske nou mete nou di, nou se inyon fè lafòs. Ebyen, aprè nou vin pran linyon fè lafòs, nou vire l tèt anba, nou pa linyon fè lafòs ankò. Ebyen, kounye a se pafwa nou, paske nou fè linyon fè lafòs vire tèt anba, n ap sibi. Ebyen, li gen yon lè fòk Ayisyen leve tèt yo kanpe pou yo di linyon fè lafòs, nou ini ansanm, yon lè pou n al chita, pou nou pa fòse, pou n kite lakay nou, pou n al vin lakay vwazen. Bondye beni nou. Ebyen, pèp Izrayèl te mete ansanm, yo te rele nan yon sèl vwa, yo te rele anmwe, yo bezwen delivre, yo santi yo pa kapab ankò. Ebyen, yon lè pou nou rete, pou n ap kriye, pou nou di pèp ayisyen, ann nou mete bouch nou ansanm, nou pale avèk bouch an bouch, nou di ann kriye nan pye Bondye avèk yon kè sevè, avèk yon kè byen dispoze pou nou rele nan pye Bondye, nou bezwen chita lakay nou pou nou viv byen. Bondye beni nou. Si Bondye pa ka fè sa pou nou, se pou wè ke sa Jezi Kris te di, se ta yon manti. E sa Jezi Kris p ap manti. Si Jezi Kris di, moun ki mande, kisa y a fè? Y a jwenn, pa vre? Moun ki frape, y a ouvè pou li. Moun ki rele, kisa y a fè? Y ap re. Ebyen, si nou rele avèk lafwa, kòman fè pou Bondye pa tande? Ou pa konn wè nan yon fanmi, tande byen, fanmi an ap fè sa ki mal. Gen kèk malè ki ka rive sou fanmi an. Ou sèl ou menm ki kretyen nan fanmi an. Pandan w ap priye, nan menm moman an ou priye, ou di, Bondye, mwen lage fanmi an nan men w. Fanmi Remi, mwen lage l nan men w aswè a. Gade nenpòt bagay ki te prepare sou fanmi sa. Gade aswè sa l p ap pase paske gen yon sèvitè nan fanmi an ki leve fanmi an devan Bondye. Bondye beni nou. Ebyen, se menm jan osi, si mwen menm ansanm avè w n ap sèvi Bondye fidèlman, gen bagay ki te ka rive peyi a. Gade, m ta pale de yon moun, men gade, la nou anpil. Lòt asanble yo ki alantou yo, yo anpil. Si nou mete vwa nou ansanm, nou ta pale, gade, ni an dirèk, sou rezo sosyo, nou ta mete an prezans oubyen prezansyèl, nou ta mete vwa nou ansanm pou nou di n ap kriye Bondye, fè yon delivrans. Bondye kapab fè l menm jan l te fè l pou pèp Izrayèl la. Bondye beni w. Tout sa Bondye pa ka fè a. Bondye gen yon pwogram pou chak pitit li, pou l delivre yo lè yo anba tray. Sa k ap pase a, se pa senp, e pa nou menm ki wè l senpleman. Se pa lemonn ki wè l, men Bondye wè l tou. Bondye beni nou. Nou se sèvitè Bondye. N ap viv. Nou gen espwa nan Bondye, se vre. Men, nan kote n ap viv aktyèlman la, nou pa ka viv, nou pa viv anpè jan nou t ap viv nan mwa avan oubyen ane avan yo. Kounye a, si w pa gen yon, gade, si w pa gen yon panse nan tèt ou pou w ap panse pou di, si toutfwa sa, si toutfwa sa, men kisa w ap fè, sa, ebyen, ou se yon moun ki mal panse. Bondye beni nou. Paske gen moun ki leve, yo ale pou kont yo. Gen bagay ki poko di se vre, men ou menm, ou sipoze panse. Poukisa se lakay vwazen ou ye? Ou pa konn kilè y ap di w konsa, ouvri pòt la. Paske ou konn ap viv nan kay yon moun, moun nan kapab di w monchè, e kay la m bezwen l wi, m pral fè yon preparasyon ladan l. Kisa pou w fè? Mete w de. Menm lè ke w te konn ap peye l, gade se pa kòb ou te enterese l, li bezwen kay li, se bay kay li, kabrit, e mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn ba li l. Ebyen si vwazen di, li pa vle wè w, kisa pou w fè? Se pou w met nan tèt ou di bon, m pral lakay mwen. Ebyen gade, menm jan Bondye te delivre pèp Izrayèl, sa se pa ti bagay Bondye pa ka fè. Paske se kriye yo t ap kriye, yo t ap plenn so yo. Mwen menm ansanm avè w, ann plenn so nou nan pye Bondye. Pafwa nou wè olye pou pèp ayisyen ta ini, oubyen olye pou legliz ta ini pou yo konekte yo nan lapriyè, se dekouraje pou yo dekouraje. Gade, anmezi w dekouraje, se konsa, gade, sa k ap toumante w la ap fè plis enpak sou ou. Men lè ou wè bagay la ap toumante w, ou pran jenou, ou di Bondye, men sa k ap, gade, k ap toumante m lan, mwen lage l nan men w. Menm jan nou te di sa, disip yo te wè yo t ap plonje, ebyen disip yo di, Jezi, n ap peri, di yon mo pou nou. Jezi te leve kanpe, li te di lanmè a kalme, li te di van an fè silans. Konsa, pèp la pa t neye. Ebyen konsa, mwen menm ansanm avè w, ann di, Jezi, pèp ayisyen pral peri. Ann di, Jezi, Ayiti pral peri. Ebyen pou nou wè si Bondye pa fè yon bagay. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye gen yon pwogram pou chak pitit li, pou l delivre yo lè yo anba tray. Senpleman, rete fè silans, gen konfyans nan Bondye. Ke Bondye beni w.